Ou sou chanèl paw la ki se Wa Info 509. Sa wap tann pou abòne, sa wap tann pou pataje link lan, sa wap tann pou like videyo a. Wè, pale avè l. Alo? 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 Ou okipe, non? Non, pa vrèman. Nou pa ka tande w byen, nou pa ka tande, ou ka ranje telefòn ou pou nou ka tande w pi byen, non? E kounya ou tande? Yeah, but, Vwa pa gen zen la non ti vwa. Fanmi m ki bezwen salye w, but m ka toujou fè yon ti salye, ok. Ou vle sa? Sa pap deranje w? M t ap pale de ou talè a, but li vle fè yon ti salye w, sa pap deranje w non? Ok. Alright. Kòman w ye? Trè byen, gras a Dye, e ou menm? Trè byen. Mwen menm se Junior Rigolo, m se fanmi Josma Larens. Se youn nan moun nou gen nan fanmi lan ke nou renmen anpil pa rapò a jantiyès li, a sa li renmen fè pou nou, li toujou sèvyab, li toujou prè pou itil nou nan fanmi an. Jodi an li vin pote nou plent ou paske ou deside pa vle ouvri kè w ba li. Pa ouvri kè w ba li pral mete fanmi an an gran difikilte e misye au bord de la dépression pandan m ap pale avè w la la, le fè ke se ou l renmen. Men pa kont, sa nou t ap mande w tou dabò e avan tou, se rive konprann èske A l'avenir ou wè misye ap bon pou ou. Nou pa vle fòse ou pran yon Josma Larens epi aprè pou al mal viv. Si w estime ke se yon moun ki ka bon pou ou, n ap mande w silvouplè fè nou plezi, renmen avè l. M pa gen twòp bagay m ta ka di paske m gen yon moun ki pi gran pase m ki nan fanmi mwen toujou, ki vle pale avè w. Imedyatman l fini, si w vle tande m ou byen ou vle ban m repons, m ka toujou retounen pale avè w. Men, m vle w konprann ke lanmou Josma genyen pou ou, Li pa menm ka eksplike l, e chak fwa misye pral eksplike l, li tankou moun ki bege. E misye ap bave lè l ap pale. Sètadi, bouch misye gen dlo. Lefè ke nou wè sa yo ap prezante kòm de sentom nan ti fanmi nou ki pa genyen sa a, nou vle rann nou responsab de lanmou sa a ke misye ap soufri pou li depi bèl lirèt. Anyways, n ap pase yon lòt moun ki pi gran, ki ka fè yon ti pale avè w, paske pwoblèm nan se ou k ka rezoud li, e si w pa rezoud li, se ou k ap lage nou nan pwoblèm. Nou p ap gen ankenn kote nou pral rele w, men nou p ap renmen w ak tout fanmi w, oka ou ou pa ta renmen avèk Josma Larens. Pè Da, e pale avèk zanmi an. M te koupe pawòl ou. M pran san m pou m tande w, m pran san m pou m tande w. Èske Josma di w kisa m ye pou li deja? Bon! Li di s on zanmi ou ye pou li epi li nan friend zone. Sètadi, zanmi li ye pou ou a, gen yon bann entèdiksyon. Sètadi, pa ka gon pop kiss. E tout moun konnen le baiser est un signe d'amitié. Ou ka fè yon ti bo sou bouch. Sa pa vle di ke, èske w konprann? Men sa w feel la, ou genlè poko vle ofri l a Josma, paske anpil fi renmen sa, yo challenge nèg lan pou yo wè egzakteman kisa k ka pase, men ofon, lè y al lakay yo tou, yo gen fason y al kriye, yo gen fason y ap tèks, epi y ap gad telefòn yo de manyè sporadik pou yo wè si yon tèks p ap monte, yon hello, it is what it is. But si ou gen yon santi. Josma, m ap zèl ou 102 dola. E poukisa se pat Josma ou te kite gason? E kisa w te vle m kite Josma di l? Ou te ka di Josma tout sa w di m yo epi li te ka vin. Non, mwen, men, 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 pou t esplike w, Josma se yon moun ki janti. Josma se yon moun ki pa gen okenn pwoblèm nan langaj. Lè Josma ap pale nou menm nan fanmi an de ou, li tankou se yon moun k ap bave, l ap pèdi mo. Epi l ap di, ah, Rigolo men, ah, kèt, men depi misye ap frape tèt li. Men lefè ke misye pa yon moun ke nou pa, nou renmen misye, nou renmen misye anpil. Epi misye vin, m pa konnen, mwen menm, mwen, gon lòt moun nan fanmi an ki pi gran pase m, ki ta renmen fè yon ti pale avè w tou, men nou pa gen pwoblèm pou nou fè konvèsasyon an. Si Josma gon bagay li fè ki pa bon, se pou w di nou tou, pou nou wè kijan nou ka jere sa. Si se yon bagay ki pa ka jere, nou vrèman dezole, n ap aranje nou pou nou ka pran sa an chaj, jiskaske nou rann nou kont ke Josma genyen fi sa. E m ba w garanti, jou ou aksepte avèk Josma, jou l pral fè lademand la, li pral ba w bag fiyansay la, n ap fè yon prank anraje e n ap manke rete kè w. Tèlman n ap kontan. Pè Da, fè yon ti pale avèk fiti mennaj Josma. Mafi, kòman w ye? Anfòm wi, pa yo menm. Mwen la, pitit fi m. E mwen menm se Close Fanmi an. E nou nan yon sitiyasyon kote ke ki trè konplike avèk ti jèn nan. E k ap esplike, ki pale nou de ou, ki montre nou foto w, e ki esplike de bote w, de kalite w. E jodi a nou estime donk ke fòk nou ta fè yon pale. Paske misye nan yon sitiyasyon kote ke misye di ke se kesyon amitye, men gon bann bagay ki pa janm di. E misye estime sa l bezwen fè a, se paran l ki ka esplike l. Paske li oblije retounen dans le passé. pou l rejwenn moun li bezwen an, retounen kote ke se fanmi ki bay fanmi, ki bay fanmi mennaj, ki kapab fè yon fanmi. E li di se ou se meyè moun ke l wè nan tout rankont li, ki kapab ba li l. E mwen menm lè m pale se close mwen close. E tande sa m ap di w lan, aplike l. E pa poze kesyon, rejwenn li. Se pa yon lòd, se petèt yon konsèy. E. Exactly! Pow, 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 pow! Fanmi ap soufri, e se sèl ou menm ki medikaman l. Ou fini? Epi, epi.